Manman sa jwenn kay pa l la, and kite m di w, I am so happy for her. Depi o debi, li eksplike ke l ta renmen gon split level. Youn nan bagay ki enpòtan pou mwen se satisfè kliyan m. Depi sa w vle a li nan bidjè w, ou pa bezwen pè, m ap travay jiskaske m jwenn li pou ou. Kounye a, li jwenn kay pa l la, li sou kontra, pwosès la ap kontinye, l ap travay avè bank lan pou l bay tout dokiman ke yo mande l, e pou l ka al fè closing pou l genyen kle kay pa l la. Ou menm ou gen dwa ap mande, men kisa ki kontra a? Kontra a, se lè ou gade kay la, ou fè desizyon, ou di Darline, mwen renmen kay sa a, m ap kanpe sou li. Èske ou ka voye yon òf ba mèt kay la? Mwen menm, m ale m fè de preparasyon, m fè de rechèch, mwen prepare tout dokiman yo, ou siyen òf la, epi m voye l ba ajan ki reprezante seller a. Lè seller a jwenn òf la, gen kèk negosyasyon ki ka fèt back and forth. Nan fen negosyasyon an, seller a avèk buyer a vin fè sa ki rele the meeting of the minds, kote gen yon desizyon konkrè ki fèt, yon desizyon final, epi buyer siyen, seller siyen, ajan siyen, epi kounye a nou genyen kontra nou nan men nou. Lè nou fin jwenn kontra, nou voye li bay bank lan pou yo ka revize tout tèm kontra a e pou yo kapab travay sou loan nan. E nou voye yon kopi ba avoka ki sou case la tou. Men anba wi mezanmi, men anba! Se sa ki te fè l tèlman kontan! Li wè tout espas kote moun yo genyen twalèt prive yo e gen yon lòt kote dèyè a kote ki ka fè yon kwizin. Li reyèlman kontan e mwen kontan pou li tou. Si w ta renmen pa w la, kontakte m.